Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan, vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa zanmi m. N ap gade yè ki te 31 janvye, sa vle di nou wè mwa janvye ale, kounye a nou antre ak yon lòt detèminasyon. 31 janvye 2020 an, nou te bay 89, 98 fè dezyèm lo, nou te bay 23, 81, yo bay, nou te bay 32, 81, yo bay 23, 4, 18 nan Loteca zanmi m. Enben zanmi m, boul yo pa vle tonbe 2 lo menm zanmi m, m wè son sèl lo y ap tonbe. Ebyen, mwa sa zanmi m, n ap gade mwa ki pase a zanmi m, nou bay nenpòt 3 maryaj. 3 maryaj nan mwa k pase a. Bay nenpòt 3 maryaj, moun ki pa jwenn pa jwenn, moun ki jwenn jwenn. Envite fanmi w, zanmi w abòne ak chanèl la, yo p ap regrèt. Men boul nou gen ki cho pou jodi a. 03 96 22 36 08 12. Nou gen 36 08 12, se 3 boul 36 08 12, se 3 boul ki vrèman kalyente pou jodi a la zanmi m. Boul sa yo vrèman cho pou jodi a la. 36, nou gen 36, 02 renmèt ou 63, 20 renmèt ou 36. Sa vle di nou wè tou le 2 bon zanmi m. Sa vle di boul sa li bon ak tout revè li zanmi m. Nou gen 08, 08, 20 renmèt ou 08, epi 55 renmèt ou 80. Sa vle di nou wè ni 08 ni 80 bon pou maten an la zanmi m. Nou gen 12, 12 ki son boul ki vrèman cho zanmi m. Nou wè imaj 12 ki soti, 26 soti, 71 soti, 67 soti zanmi m. Kounye a se sèl 12 ki rete. E 55 sou tèt 12 la zanmi m. Sa vle di nou wè 12 gen tout pwobabilite pou l ta fè lo jodi a zanmi m. Veye 12, peze sou li, 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, sa depan de kantite lajan ou genyen zanmi m. Nou gen 03, 03, 96, 22. Se 3 boul ki vrèman kalyente pou jodi a. Nou gen 03. 03 zanmi m, son boul ke m renmen pou maten an anpil. 03, akoz de 98. Depi w wè 98 soti, yo toujou renmen ba w 03 oswa 96. Yo toujou fè sa. Yo toujou ba w 03 oswa 96. Nou gen 96 la zanmi m, ki se twouve l anba 98, epi 03 twouve l akota 98. Epi nou gen yon mesye yo bay pou 22 zanmi m. 22. Se pa boul m konn renmen nan bòlèt fasil non, men jodi a la son boul mwen renmen anpil, 22. Se sa k fè m mete nan videyo a kòm boul pè. Sèl boul pè m genyen se 22 zanmi m. Enben, sou nouvo chanèl, e men kèk ti maryaj, men kèk ti maryaj mwen kite pou ou zanmi m ki se 96 pa 22, 96 pa 03, 08 pa 36, 08 pa 12, 08 pa 03, 36 pa 22. Sa vle di zanmi, depi ou vle kontinye maryaj yo, ou ka kontinye yo. Ou ka kontinye maryaj yo zanmi m. Mwen m mete 6 sèlman. 6 sa yo m pi kwè ladan. Men si ou vle kontinye yo, tankou kòm dabitid m konn mete 9, ou ka fè mete 9 la. Men si ou vle kontinye maryaj yo, ou ka kontinye maryaj yo. Enben, pou loto zanmi m, pou loto 3, n ap jwe 596, 522, 222, 503, 508, 536, 512. Enben, se ti maryaj sa mwen te pote pou ou zanmi m, ki muy caliente pou maten an la zanmi m. Enben zanmi m, nou rantre nan yon lòt mwa, yon lòt detèminasyon. E zanmi m, Mwa sa, m ta swete m pote bon maryaj pou nou zanmi m tankou lòt mwa pase a. Ebyen, mèsi dèske w te pote atansyon pou w gade videyo sa. A la pwochèn!